Pou nou tout, sa pral depann de lè ke w ap gade videyo sa, ke n ap raple w ke ou sou chanèl pa w lan, ki se Rod Konesans, se Richès Enfo. Ou konnen se toujou yon plezi, yon kè kontan a chak fwa ke nou moute sou platfòm sa pou nou vin enfòme w. Ebyen, jodi an, jan ke w ap gade la, nou egzakteman sou paj OIM Randevou pou Viza. Ebyen, nou prale montre w kòman ke ou kapab ranpli paj sa, afen ke ou kapab eseye tante pou wè si ou kapab jwenn yon viza imanitè. Ok? Men, pa bliye, pataje, kòmante, like, sa ap fè nou di byen. Ebyen, mezanmi, bourik chaje pa kanpe. Jan ke w ap gade la la, e paj la li menm nòmalman, m wè li an anglè. Ok, paj la li an anglè. Ebyen, si tout fwa ke ou pa konprann anglè, li trè senp, si ou sou telefòn, alò m pa konnen si tout fwa ke ou ta sou konpitè, si l ap ba w posibilite a, w ap sèlman vini la nan 3 ti pwen sa, epi ou tradui paj lan, ok, ou tradui paj lan an fransè. Ok, lè ke ou rive la, l tou mansyone w Ayiti. Epi lè ke ou rive la, si w ap mete si se yon sèl, doub, plizyè. Ok, epi la, w ap chwazi tip de viza, bon m wè si gen lòt tip. Bon, kòm etan done ke se yon sèl tip lan, ki se viza imanitè. Epi apre sa, la yo di w tous les heures sont tan, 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 tan. Ok, se tan. Lè ke ou rive nan peryòd sa la, se lè ou pral chwazi dat lan. Ok, men w ap wè la yo di w, aucun créneau disponible à la date sélectionnée, veuillez choisir une autre date. Menm de lè ou chwazi yon lòt, men nan moman sa la, fò nou di w ke nan moman sa la, ta sanble ke pa gen dat ki disponib. Epi lè ke ou rive la kounye a la, w ap ranpli tout sa yo, e wè, kouryèl, w ap mete email ou, dat nesans ou, sèks, nimewo paspò, adrès, vil e depatman. Ok. Adrès la se ti katye kote ou rete a. E nòmalman li kapab gen yon non, ok. Li gen yon non epi apre sa w ap mete vil la, w ap mete nimewo telefòn ou. Epi la w ap chwazi nimewo dokiman w. Epi lè ke w al chwazi l la, ou pral chwazi li nan fichye k ap pi fasil pou kapab telechaje l. Ok. Si w sou telefòn, ou vini nan fichye. Epi lè ke ou rive la, pa chwazi la nan, ou p ap jwenn li la non. Ou prale la pou jwenn li pi fasil e pi rapid. Epi w ap vini nan galeri. Epi galeri a ap mansyone w tout kategori foto. Paske mwen, m ap wè pa m yo konsa, paske mwen fè albòm, e tout foto yo, chak ale nan depatman pa yo. Ok? E an nou fè bak. Ok. Kounye a la, lò ou la w ap chwazi ekri sa w vle, ou konprann? Epi apre sa, ou fè live. Bon, m kwè se sa nou t ap montre w. Pa bliye ke n ap kite lyen sa pou ou nan deskripsyon an. E fò n di w sa tou, li vrèman lan. Ok, li vrèman lan. Lè w ap rantre sou li, si w pa gen pasyans, ou p ap ka rantre. Ok. Ebyen, n ap kite lyen sa pou ou nan deskripsyon videyo a, oubyen tou nan espas kòmantè a. Nou pa konn kote n a mete li. Ou kapab jwenn li. Ou kapab eseye, toujou eseye antre sou li. Ok? Ciao, à la prochaine.